Dekon kot liv ou? A tonton, a liv la e sou lafwòm wi. Liv la e sou lafwòm, wè la, men ni. Matematik la e la l poze l. Ou deja pare? Oh tonton. Ebyen ok, m pral poze l. Lè w gen 2 met 2 sou li, konbyen l fè 2? Oh oh! Sa fè 4 wi tonton. E lè w gen 3 dekon ou met 2 sou li? Woy! Tonton sa fè 5. Oh, enben m genlè p ap peye lekòl la pou granmesi. Ah wi tonton se pou fò m fò. Ok Dekon. E lè w gen 5 ou plis li pa 5? Woy! Poukisa w met plis la la? E plis la k ban m pwoblèm. M te ka di w li wi, men e plis la k ban m pwoblèm. Ah poukisa w mete 6 e ou mete plis la la? Hein? Dekon! Hein? Tonnè boule m! M p ap peye lekòl 9 fwa non Dekon. Oh poukisa w di sa tonton? Hein? Dekon! 5 plis 5. 7. Ah ou pi mal pase leta, leta pa t ap ban m egzamen sa konsa non. Hein? Kòman sa Dekon? Ah e plis sa k ban m pwoblèm wi. Ah! Ok tonton, m konprann. 5 plis 5 bay 7. E de chantè pale. Pa rans ki gen isi, mesye.